Ou wè la men, e misye ki gen iPhone 16 la, jodi a fò m bon sou misye a, gade, avan m ap fè lari men. Shit, move jounen, man. Shit. Move jounen. Krezi kanpe la, monchè. Oh. Sa m ap fè pran lari. Ban m tout sa k sou Krezi. Bonswa, men. Li ye. Mwen te byen leve, men. Fòk ou vwala prensip, jan mwen la. Prensip, kòman w ye, men? Yèswa w te manje, bro? Mwen anfòm wi, Krezi. Mwen menm defann misye, li ka fout di l anfòm, men gad yon kaka. Ban m kas la, men. Y ap pale avè w, ap tande mizik, men. Gad jan misye frekan. Misye pa respekte chimen bò isit, men. Vòlò, wi. Sa m ye, men? Lè m pa fout yon bal, gad misye ap pase m nan kaka. Gad figi w byen, mwen. Kaka misye ap fè m la mesye. E te fè nan mòd vòlè, vòlè bò isit pa vòlè konsa non mafya. Kijan yo vòlè menm? Non mwen. Pa ka vòlè yon iPhone 16 nan men w ap bay bonswa bay. Kijan yo vòlè Non mwen. Mwen moutre w vòlè bò isit ou gen zam? Te m pa fout anba, te m pa pete de pye misye. Pa pete, pa pete, mwen moutre w. Yo papa, e pa se mò sa ji frè. E pa mwen di w, wè. Chye ban m di w, wè. Vòlè w vòlè moun se. Fout moun sa sou ou men!